Shit, man. M ap tann manzè la, m poko janm wè manzè. M pa konn sa k ap pase konsa non. Shit. Sa cheri, kòman w ye? Mwen byen, wi. Anfòm? Wi. Wow. Cheri, jan m renmen w la. Si yon jou nou ta separe, m ap tou mouri. Wi, m tèlman renmen w. Men sa w sa cheri, renmen m anpil. Ah, cheri, sa plis ke renmen. E vre? Shit, man! Yo bat m nan lari, m pa ka fè tchwè non. Wow, man, m pa kwè m ta lage m la, m jwenn yon bagay la. Oh, shit! Move love ap tonbe wi. Depi maten m nan lari m pa ka fè tchwè, gade kote nou fin byen pase. Kòmanse lonje sa pou mwen tande papa. Kisa menm? Kòmanse lonje sa pou mwen frè. P ap prete anyen nan men w non frè, m p ap lonje anyen pou mwen. Ou p ap lonje? Non. Ou p ap lonje? Yo, lonje sa ban m frè. Yo, kòmanse ti chenn nan pou mwen. Yo, retire goumèt sa papa. Shit, man. Goumèt m achte byen chè, misye ap pran nan men m. Shit. Kòmanse lonje fanm nan pou mwen tande papa. Fanm pou m lonje pou ou. Kòmanse lonje fanm nan pou mwen papa, gade ou pa tande sa m di w la frè. Shit. Enben cheri, ou pa ta jwenn li? Ou konn, ou te di m si m kite ansanm avè w w ap tou mouri. Ah cheri, m pa ka mouri nan lari a, m ap mouri lakay m pito cheri. Oh. Bèl ti zanmi m yo, ou fin gade yon ti video konsa, bal yon grenn like, pa bliye abòne avèk chanèl la, epi pataje video sa pou plis moun ka wèl, pou fanmi an ka pi gran. Dim non zanmi m yo, wap ban nou sipòw, ale tanpri, fè sa.